rete l ap bat ou, l ap imilye w, kounye a w gen yon moun ap trete madanm ni kòm yon queen. Ou rete avè l. Sa se ou ki vle, pa gen moun ki di w rete avè l. Mwen menm. Salut, good morning. Ban m tèt nan papi. Jodi a konbyen? Jodi a, m pa konnen non. Bonjour mes amours, bonjour. Se ou menm, wi chéri, kote m mete la, se ou menm k ap an chaj. Sa k ap fèt, sa k ap fèt. Wè, vye machin nan an pink. Se konsa Sandrias mete machin ni an pink. So m oblije ap kondi yon pink. Ah chéri, kite bagay la nan. Bagay la pa t menm parèt menm. Salut. Ale non, m ap tann ou se ou k pou fè intro a. Sa k ap fèt, sa k ap fèt. Good morning. Bonjour zanmi m yo, sa k ap fèt? So kounye a nou leve la, nou fin lage timoun yo lekòl, nou pral nan gym nan. Nou pral fè egzèsis, nou pral kouri 2 kilomèt, 1 kilomèt edmi, stuff like that. And then apre sa pou nou fè back, do nou avèk jarèt nou, kwis nou. And then, petèt nou ka fè yon ti ponyèt tou. Stuff like that. And so, lè n ap kouri a, nou ka ba yon ti pati ladan, m pa konnen sa Sandrias ap fè, but men se nan gym nan nou pral la, so. M pa jis yon ti, yon maten, m pa kwè m ap montre, fin montre ki jan. And then, petèt apre sa nou ka al nan pool la. Paske m pa vle moun yo yon ti jan, but fò m byen di nou guys, monte vit papi. But anvan m kòmanse, salut, salut mes amours, good morning. Bonjour mes amours, bonjour, se Sandrias and Jacob ki retounen avèk lòt ti videyo pou ou. Ou menm ki nouvo sou chanèl la, nou di w welcome. E ou menm mes amours ki la deja, welcome back sou chanèl pa ou a. So mes amours, jodi an nou pote yon ti videyo ki se, you know, m ap jis montre nou ti bagay ke mwen fè, yon ti vlog, mini vlog, ki sa mwen just, you know, pandan jounen an. So maten an nou leve, nou te wè la sa mwen montre nou ke m fè videyo sa apre lè timoun yo te lakay. So now on, nou fin depoze timoun yo, so n al nan gym. Paske nou fè sa anpil, guys. Anvan nou fè tout sa nou ap regle, nou al nan gym avan. So after that, nou regle ti bagay nou bezwen nan lari an, you know, and then after, you know. But se sa prèske nou fè chak maten. Nou, gen defwa nou pa fin fè li, but aprè midi, lè konsa nou monte bekàn, you know. Nou plis konsantre nou nan bagay spò. I'm sorry, m konnen nou ti jan wè sa toujou raz, se sa sèlman n ap montre, but se sa nou fè. And then, kisa ankò? Nou gen pou nou montre nou manje tou, n ap vin avèk manje, stuff like that, paske mesye Jacob pitit, li konn fè manje konsa, wi. Oh yeah. Fè bon ji tou. Yeah. But e Jacob, wi. Jacob montre m fè manje. M te di nou sa deja. Wè, papi? Oh yeah. Lè m te konnen, m sot lwen avè l, so. Lè m te fè gran kote avè l, li pa t konn fè anyen. But, kounya la, ou ka di moi même, je suis, you know, son cordon bleu. Ah, avèk yon wouj dèyè l ankò. Ble wouj. So. Ble wouj. Maton, maton, maton. Sa e, genlè 30 dwèt li gen. Tell them, guys. Tell them, papi. Menm 10 pye, dwèt nan pye li mete tou. Tèlman manje a gou. Manje a bon. Tèlman manje a gou. Wow. E pa 5, e pa 10 dwèt, non. Se 15. A, e 20. 20 dwèt. So, yes, mes amours, se konsa. So, nou pral ale la, nou prèske rive. Konnen se tout bagay yon ti jan pre nou. Yeah. So, menm ki nouvo sou chanèl la, make sure ke w abone, voye zanmi w, fanmi w abone sou chanèl la, pa bliye. M gon bagay pou m pale avè nou, guys, anvan m rive nan gym nan, papi. Kankou videyo m te poste la semèn nan, ou konprann? Kounya la, m ap montre kòmsi lè w t ap fè manje an, kounya m tou fè ti videyo a, m pran ti bagay, m t ap manje ti sereyal lan. Gon moun ki oze li di konsa ke, oh, e pa vre, ou pa nan kitchen nan vrèman vre, se manti, vrèman vre, se manti, se mwen menm ki toujou nan kitchen pou kont mwen, mwen ki fè tout bagay pou kont mwen. Ou konnen m sezi? Moun social media sa, se yon bann moun ki fèzè, wi. I mean, pa, laplipa ladan. Lè vin, talè l ap di nou pa ansanm tou, nou pa ret menm kote. Tout bagay sa, li ap di nou pa gen timoun ansanm. Cheri, se pa sa k pwoblèm nan. It's the fact that, kisa k gen nan sa, ou menm ou nan kitchen nan w fè manje? Kòmsi mwen m pa konprann kòman moun yo ap viv. M pa konprann kòman y ap viv. Kòmsi why it's some big deal? Mari w nan bathroom, nan kitchen nan l ap fè manje. Jacob fè manje, manje l yo vrèman gou. Ou konnen, petèt li sèl Ayiti toujou, paske Ayiti vrèman limite nan sans sa. Oh, genlè Gason yo pa prèske pa fè anyen Ayiti, yo pa netwaye, yo pa fè manje. M grandi konsa tou, paske se Ayiti m leve, so. So. Ebyen, antouka, mwen menm m pa di kòmsi se mwen ki pi bagay nan lemonn nan, but mari m, mwen menm, mari m ede m, mari m fè yo. Mari m fè manje, bon breakfast. But m chanje, so lè m te Ayiti m pa t gen anyen, m te gen bòn ki pou fè tout bagay pou mwen. But bò isit la, pou gen yon bòn fò w milyonè. M pa milyonè, so. Nou fè l, nou se len ede lòt, nou tou de a fè l. Jodi a m ka leve la m pa fè manje, li fè breakfast, li fè lòt bon ti manje li, ou konprann? Lè fini, menm si m te milyonè kounye a, m pa t ap leve pitit mwen konsa, paske ou pa konn lavi. Yeah! So, mwen menm son, pou paran m, se yon gran bagay l ap fè, li t ap fè pou mwen, prèske. Yeah, poutan ki pa t bon. Yeah, but, hey. Non, konnen se ti gason, yo te jis mete ti gason a limit, se sa k fè sa. Yeah. Tankou baby Shid, ti prens nou an. Li make sure l konn fè tout bagay sa yo. Paske ou pa konnen nan lavi, paske l gon kote l ap bezwen, li bezwen fè manje, li bezwen aprann ranje rad li, kankou lè maten lè yo fini. 9 an sèlman, sèlman l genyen. Lè nou fin lave rad yo, nou mete yo la, li plwaye yo. E yo ki fè yo, guess what, wè lè yo pral lekòl, yo fè al lekòl. M kòmanse aprann li fè breakfast. Li kòmanse aprann fè breakfast. Paske ou konnen gon nivo kòmsi pou li wotè fou an, nou bezwen pou yo reach. Yeah. Yo lave veso. Wè lè l pral leve la pou l al lekòl, e li ranje kabann, li ranje chanm yo. Ou konprann? Nou pa fè l kòmsi se yon bagay l ap fè chak jou, but at least li gon ide, li aprann timoun nan fè yon seri de bagay. Pa egzanp, m pa ka konprann. Kankou pa egzanp, m ap foubi bouch ou. Moun yo etone, o foulay. Se si m benyen madanm mwen e foulay. Toutan m ap bwose bouch mari m. So what? M benyen, m fè twalèt. Bon, mwen, li fè twalèt, mwen fè tout. M pa ka konprann moun sa yo non. Twalèt te ba madanm mwen. M netwaye bouboun madanm mwen sa. So what? E mwen menm. We do all that. M pa wè kisa k on big deal nan sa. Moun yo etone, o foulay, foubi bouch la pa ladan l. Mwen m ap poze tèt mwen kesyon kòman moun sa yo ap viv. Hey. This is crazy. You guys, nou sipoze chanje mantalite nou. Paske m ka konprann nou pa fè yon bagay nan fwa. Ou konn kisa k pi pwoblèm nan? Yo toujou wè fwaye ki pa bon. Yo toujou wè foulay pa yo a menm y ap pran zoklo nan men moun. Yo pa ka wè pa yo a. Yeah! Yo toujou wè pa moun pa bon. Lefètke ou pa fè yon bagay nan relasyon, ou mèt prepare bagay yo, papi. Yo toujou konnen sa t bon, sa t pa bon. But yo menm, yo pa menm ka kenbe yon nèg paske yo toujou ap ba yo kou. Yo pa gentan wè nèg la pa bon. That's, yeah! Ou ka pa fè yon bagay nan relasyon, pa vle di ke tout moun pa, Jacob soti avèk kle an. So, tout moun pa fè l. Foubi bouch, foubi bouch mari mwen, li treke mwen, m treke m. Pa wè sa se yon pwoblèm pou nou ap, o foulay, Jacob pa nan kitchen nan vre. Poutan, ou tande a de zòrèy ou moun nan di konsa, oh, paske m retire plat lan pou li an, li di m, mèsi wi pou plat lan, but se mwen ki fè afè m. You know? Li fè manje, li fè ti manje l gou. M konn ap montre nou sa lè l ap prepare manje. Jacob pa yon moun kòmsi, pa egzanp, si, kankou jan mwen menm, si m ap nan kitchen nan pou m ap fè videyo, li pa renmen sa. Li menm, li pa pral fè yon manje, l ap fè yon manje pou fanmi, pou l nan videyo, pou l ap filme. Se sa k fè nou pa janm wè l ap fè yon bagay. Si m pa leve pou m ap filme l pou nou, nou p ap wè l. But li menm, si n ap tann se li menm kòmsi si l ap fè yon bagay pou l ap fè, li p ap fè l. Paske se yon konsa, se yon moun konsa li ye. Nou konprann? Pa bliye m di w se mwen menm ki mete l nan social media, se pa yon moun ki renmen bagay social media like that. Li pa renmen sa. M ka konprann kòmsi gen de bagay nou aprann, nou te wè gen yon koup ki ansanm, ki pa vin ansanm ankò, paske gen bagay ki rive. Ou konprann? Moun nan te ka byen viv la. Epi suddenly, something happen. Yon bagay ki mal ki rive moun nan. Kòmsi bagay ou pa ta expect ki rive, and then rive moun nan, gen moun ki pa gen pa kapasite pou l padone, gen moun ki pa gen, kòmsi li sa l wè sèlman se kite, gen moun ki se, gen de bagay ki ka, like I said, gen bagay ki ka fikse, gen bagay ki pa ka fikse. Ou konprann? Si pa egzanp la, moun nan leve, li bat moun nan, li fè yon bagay ke l pa janm abitye, you know? Ou pral di l kòmsi pou l padone l, le fait que li pa padone moun nan, li kite a moun nan, se foulay li t ap viv, se nan foulay li te ye. Men mezanmi, fò nou sispann pale sa nou pa konnen defwa. Allez-y. Sa nou pa renmen yon moun fè nou, fò nou pa fè l, you know? Sa w pa ta renmen yon moun di w, fò w pa di moun nan l. And then, rete la, si pa egzanp la, lè l ap pede di foulay, o m rete la, Jacob ap bat mwen, malmennen mwen, apre sa mwen m rete montre sou Facebook oubyen sou social media, m ap montre m ap byen viv. Poukisa? Li pa fè sans. Fò pa fè l, sa w pa renmen moun di w, fò pa di l. Lefè ke w ap soufri, yon nèg nan men w ap fè w, oubyen yo gon mòd yo di konsa, o si w okipe moun sou foulay sa yo sou Facebook, sou YouTube, w ap kite vakabon ki nan men w lan. Men sa se ou ki vle. Si vakabon nan men w lan rete, l ap bat ou, l ap imilye w, kounye a w gon moun ap trete madanm ni kòm yon queen. Ou rete avè l, sa se ou ki vle, pa gen moun ki di w rete avè l. Mwen menm, m pa pataje sa m pa genyen. Paske sa k rele foulay lan fè djòlè m pa renmen m pa renmen fè l. Kankou pa egzanp, m pa gen machin m ap fè djòlè pou yon machin. M fè djòlè pou sa m genyen. Mwen montre sa m posede. M pa gen bagay lan m pa ka fòse montre li l. Ou konprann? Paske gen moun ki ka kanpe la, y ap yo vini y ap bay konsèy. Se konsèyè yo ye, oke? Mwen menm m pa yon moun ki konn vire tounen ap pede fè konsèy, konsèy, konsèy. M pa ka parèt ap vire tounen ap mete tèt mwen, mete m nan ti soulye, ou konprann? But, mwen menm pa t ap, ok, mwen menm pèsonèlman, m pa okipe de mesaj yo, m pa menm gade. So. E sa m sot di yo la, ou menm, social media, si se pa mwen menm ki vini, ki bagay, ou pa t ap menm la. Sa m sot di talè lan, kòmsi pa egzanp, lè w ap fè manje. Imajine ou leve w ap fè, timoun yo ou fèk fin chèche yo, w ap fè ti manje pou yo. Èske w pral nan fè videyo? Si m pa vini pou m fè yon ti videyo pou li k ap fè yon bagay, nou p ap janm wè l paske li p ap fè l. E mwen k pou ap filme l pou li pou nou. Pa vle di li pa fè l, pa vle di o li trete m mal. Gen de bagay nan 2022 n ap fè, n ap viv, fò nou pa fè l. E pa bliye se de bon ki fè bonbon. Ou konprann? M pa janm di, oh m pafè, m pa janm gen, m toujou gen pwoblèm avèk mari m. Yes, nou tou le de se scorpion nou ye. Nou gen pwoblèm. But guess what? Le fait que li renmen m, mwen renmen l, nou sipòte l'un à l'autre. Men the thing is, le fait ke m santi nou vin rabi nan relasyon, ou konprann, nou dire, kòmsi nou rabi. Yeah. Kòmsi nou tèlman la lontan, gen de bagay ki te konn fè w eklate, ou pa fè l ankò. Yon ti bagay kòmsi li gentan konn tout defo m. Paske, premyèman, ou pral eklate, ou konnen ap nan nwit lan, ou pral lage bagay la bon, chat la bon ankò. Kounye a, eklate pou kisa? And then, moun nan konnen, ou konprann, pa egzanp, m ka fè, gen de bagay Jacob still ap eseye nan mwen menm pou l konprann mwen. M ka, boom, mwen fè li san m pa atann, as soon as m wè l, m wè l bagay, and, ok papi, I'm sorry. M just pa okipe l. San tout w ap di sa, cheri, ou konnen se pa fòt mwen, m pa, I'm sorry. And then, nou move on. Pa egzanp, si Jacob fè m yon bagay la tou, boom la, epi m rete. Sa w gen la madanm, epi li gentan konnen m fache. Kisa m fè? Paske defwa li fin fè m bagay la, li pa konn sa l fè m ki fè m fache. Se wè l fache m pa konnen, se lè m ap gade vizaj li, ekspresyon vizaj li. Li pa konnen kisa l fè. E li fè m fache, li pa konn kisa l fè m ki fè m fache. Kounye a pou m ap esplike men kisa, oh, li pa t pran l konsa, ok, I'm sorry baby, tèl bagay. Epi nou fini. Nou pa pral. Tout fanm se prèske menm. Yo pito chache yon bagay. Lè yo wè ou poko fache, yo chache yon bagay pou yo fè yon pwoblèm. But mwen menm lè m wè sa, just swa m al nan machin nan m tande mizik mwen oubyen m al jwe a timoun yo. Yeah, apre sa ou kite moun nan calm down. Lè l wè m pa okipe l. Hey. Pa okipe l. Apre sa, si m al fè menm jan, move menm jan avè l, bon, zen. So m pa okipe l. You know? So moun nan just, e pa kòmsi nou pa janm nan kòd, nou toujou nan fè ti kòd nou. But ki pa dire kòmsi jan nou gwo goumen, you know? Nou di Bondye mèsi pou sa. Gen etap moun nan pran nan lavi w, ou chanje, ou wè kote relasyon te ye, and then ou kite yo. E sa k fè w ka be able kòmsi pou pale, pou di, ou ka ba yon konsèy de la, paske ou viv bagay lan. Like we always said, nou toujou di sa, nou pa pafè. Nou pa pafè, n ap try pou nou viv. Nou eseye pou nou viv, pou nou sove fanmi nou. Menm jan nou konnen lè w gen yon flè, right? Ou konnen si w pa mete dlo ladan, kisa k ap pase? L ap fane nan men w, l ap vin mouri. Kounye a ou menm ki ou pa vle sa, ou wouze l maten, midi, swa. Yeah, ou gen kouto lakay ou, ou renmen l paske l ap ede w fè yon pil bagay. But defwa l blese w, guess what? Ou mete yon pansman ladan l, ou netwaye kouto, ou mete l back. Nou gen 3 timoun ansanm, e pa kòmsi nou fèk vini la. Sa se moun ki fèk k ap renmen, k ap fè makak, k ap vin foulay moun. Lè fini m ap di nou sa, m pa di pa m nan pafè, men pa nou an vrèman, vrèman, nou vrèman ansanm, nou vrèman make sure that pa nou an se yonn nan pi bon ki egziste. Nou pa, yeah, nou try sa anpil. Paske tout tan, e pa kòmsi, nou fè kòmsi se yon leson, yon lekòl papi. Chak jou, nou vin avèk yon bagay ki ka bon pou relasyon nou. Yes. Menm jan ou menm ou fèk renmen an, nou menm tou ki la lontan, konsa n ap aprann tou wi. Lè nou di nou vin yon bagay la, nan plan finansyè, Wi. nan plan edikasyon, nan plan sex, seksyalite nou, nan tout plan ki konnen ki ka ede yon fanmi. Ki ka ede fanmi, ki ka fè nou konekte. Chak semèn, at least nou chita pou nou wè sa nou ka enpwouve nan fanmi an. Kòman pou nou fè timoun yo pi kontan, kòman pou nou fè kay la fè kòmsi kay la se yon, kòmsi se tankou se yon legliz, yon kote, se pi bon kote ki gen sou latè pou nou. Yeah, kay nou. So, nou fè kay la kòmsi se pi bon kote pou fanmi an. Pa gen lòt kote pi bon pase la. So, chak semèn oubyen chak mwa n ap bat pou nou achte. Si te yon game, si te yon lòt, nenpòt sa l ye a. Pou nou fè kay la. Kontan. Pou nou fè tout moun nan kay la happy. Yes. Yeah. Pou nou pa janm panse gen yon lòt kote ki pi bon pase anndan. Ki pi bon ke lakay lan. Yeah. Nou pa moun kòmsi ki renmen, defwa yo konn di m konsa osi nou pa janm soti. Nou pa moun kòmsi ki renmen soti vire tounen al nan lari konsa. But lè nou nan kay nou, nou toujou have fun. Yes, we do. Ou konn, and then mwen menm, mwen renmen lakay mwen anpil. Jacob renmen lakay li. Timoun mwen yo renmen lakay yo, and then abitye rete lakay yo. Si pa gen yon aktivite, yon bagay enpòtan pou y al fè lekòl, stuff like that, lakay nou w ap wè nou. So that's what we do. Ou konprann? So, e sa ki fè nou di nou bezwen pou kay lan toujou kòmsi yon kote ki happy family, kòmsi yon bagay kòmsi lè w sot nan lari, kòmsi ou fin gen stress everything, lè w vin nan kay ou konnen se kote pou w ap kontan, pou retire tout stress, pou w ap happy. Nenpòt stress ki gen nan lari a, w ap toujou, w ap panse, depi m rive lakay mwen, m bon. Yep. M konnen madanm mwen, depi m rive lakay mwen, l ap pral benyen m. Yeah, m benyen Jacob tout tan. L ap netwaye nan bouch mwen. Sitou si m vin lakay mwen, m di, ah, m gen pwoblèm. Depi nan lari a l konnen, depi m ap vini, l ap make sure li pare hot bath pou mwen pou l benyen m. Dlo cho, se lòt bò. Li konnen l ap ban m manje, paske li gentan konnen m gentan pran primat deyò a. Lè m rive nan kay la, se tankou se nan paradi m antre. Yeah! So mwen, si m montre nou m ap mete manje nan bouch li tou, n ap di m konsa ou foulay? E si l montre nou l ap mete manje nan bouch mwen, m konn pral first bagay la m pa renmen manje. Kòmsi mwen menm m gen pi gwo defo. M ka ba tout moun manje nan kay lan, but mwen menm mwen except se li. So si l mete manje nan bouch mwen, se foulay pou sa? E si m ap netwaye bonbon an? Yeah! E pa bay mwen m netwaye la. M ale. E ladann menm mwen te papa, se ladann. Ay, m pa kapab ankò non. So, m pa konprann. Chak moun gen fason yo bagay relasyon yo. Gen moun ki danti. M lave ti men m byen bèl mayonèz an mwen lè fini. Netwaye bonbon m papa. Bonbon m pou Wendy papa. Lè fini, pa janm fè fache avè m. Cheri. Bonbon m netwaye. M ede sante m ale fè moun. Sa nan la nan di m tande. Ok, ann ale. Fout abone sou chanèl la. Ban m fin di sa m ap di an. So, chak moun gen fason yo, fò ti monte vit la non, konnen mesye sa fèb wi. Chak moun gen fason yo nan relasyon yo. Gen moun ki dandi, gen moun ki mean, gen moun ki whatever. Mwen menm se yon ti bebe m ye, ok? Moun ka vin di m konsa, oh, m twò cho, san konsa, fò m ap jwe pou m ap vole, vole sou Jacob, rete nan kay la, fè bri. This is who I am. Ay, pwoblèm pa nou. Mwen menm se konsa m bezwen madanm mwen ye. E konsa mwen ye madanm mwen ye, pou l cho. Paske mwen menm m pa renmen manje manje frèt. Madanm mwen rete cho. So, mesye Jacob konfime. So, moun ka vin di, oh, Sandria cho an, li anlè, anlè an, sa se biznis pa w, mari Anbake nan mòd moun. Sa k pa kontan anbake. Mèd, enben al fout abone sou chanèl la. Moun ki poko abone, abone. Ou menm ki abone, nou di w mèsi. Please, pataje l pou nou. And then, n ap vin ak pi bèl videyo pou ou. N ap fè kè w kontan. Ey, gon seri de prank ki pral tonbe. Nou konnen depi m tounen nan prank mwen yo, nou konnen se mwen pi bon nan prank. Sou YouTube, pa gen pase m. You know that. M pa care, whatever name ki nan YouTube, whatever. So, papa prank lan. Pa prank lan, sa, we number one. And madanm sa ka fè bri. M ale mwen, m al nan gym, m al kouri papa. Ok guys, ou fin di sa nou ta di an. M ka ba nou yon ti kal nan gym nan, m pa konnen, ok. Nou fini sa nou ta di an. So, n ap wè nan lòt videyo, pa bliye abone, voye zanmi w fòm abone, nou renmen nou anpil. Je vous aime, je vous aime.